moman ke w pran desizyon pou met Leta o sèvis popilasyon an epi w wè yon mi devan w. Nou konn mi sa a? Alò, kòrespondan Lavwadlamerik pral poze yon kesyon, prezidan. Wi, alò, e rapidman, nou m ap fè yon ti sirvòl la, n ap pran yon kesyon denterè nasyonal. Nou konnen resamman la, genyen dekrè ki soti e ke ki fòme ANI, donk ki se Ajans Nasyonal Dentèlijans. Genyen anpil asosyasyon nan sosyete sivil la, e notamman genyen Core Gwoup la ki fè yon nòt soti ki eksprime enkyetid li pa rapò a dekrè sa a. Donk, ou menm, piske nou konnen w ap travay nan sousi pou, jan w di a, pou ranfòse enstitisyon yo, e sitou mete sekirite a nan peyi a nan nivo nòmal, e kisa w kapab di nou de, m te ka di, enkyetid, kòman w konprann enkyetid a diferant asosyasyon sa yo? M ap tou anchene, prezidan, trè rapid, m ap tou anchene avèk sa a. Fon ti tann, Junior. Fon ti tann, fon ti tann. Tann, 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 ann fin. W ap, se sou menm. Wi, se yon senp kesyon. Sou sa ki gen rapò avèk chak fen dane, nou konnen gouvèneman toujou gon. Non, trè enpòtan, trè enpòtan. Trè enpòtan. Donk la a, e piske w la a, kisa w ap anonse sou peyi an pa rapò a fèt fen dane yo pou pèp ayisyen? Ok. Trè byen. Pou m reponn ou, m ta renmen reponn ou pa yon kesyon. M ta renmen reponn ou kesyon w nan pa yon kesyon. Ok. Kesyon m ta renmen poze w, e. Ki ajans entèlijans nan la Repiblik Dominikèn? Li pa genyen? Repiblik Dominikèn. Kòman li rele? Kòman li rele? Kòm ou poze m kesyon, ou konnen yon jounalis poze kesyon piblik la ta renmen poze. Donk, petèt piblik la ta ka reponn ou. Enben ok, li rele DNI, Direction Nationale de l'Intelligence. Èske Etazini pa gen sèvis dentèlijans? Kòman sèvis pa l la rele? CIA, FBI, DEA. Li gen petèt yon bon. Èske Lafrans pa gen sèvis dentèlijans? Wi. Jodi a m konprann enkyetid tout moun. Se dwa yo. Dayè, lè w prezidan, gen de dekrè, gen de fòs kon dekrè genyen, se nòmal pou gen enkyetid. Paske pou moun ki pran l nan pou l pa gen de veleyite diktatoryal. Sa vle di pou dekrè sa ke w pran an, pou w pa l itilize l pou fè lòt minorite oubyen lòt gwoup moun soufri nan sosyete a. Men m ap di nou, peyi a se yon peyi, nou pran l, se tankou se yon avyon ki dezentegre. L ap desann, grrrr, epi pa gen yon kote pèsonn di non. Kanpe la. Sistèm entèlijans ann Ayiti, tande, Palè Nasyonal gon entèlijans. Primati gen yonn. Enteryè gen yonn. Jistis gen yonn. Lapolis gen yonn. Sekirite piblik gen yonn. Epi mwen menm kòm prezidan, m pa janm gon rapò dentèlijans depi lè m monte prezidan jiska jodi a. De quoi on parle? Nou menm di nou k abse a pete e peze l. M gen 3 zan 10 mwa prezidan, m pa janm gen yon rapò dentèlijans. Sa vle di mwen menm, se mwen menm ki avèk, kon di moun yo, de moun ki otou de mwen, wè, rele dcpj, rele dcpj pou mwen, tèl bagay, rele SIN, sèvis, SNI, sèvis nasyonal dentèlijans ki nan ministè enteryè, rele pou mwen, mande tèl enfòmasyon pou mwen, rele, qu'est-ce que ça veut dire? Qu'est-ce que ça veut dire? Sa vle di, yon peyi ap fonksyone pou chak maten, le président de la République, le premier ministre, li pa gen eta, ok, sou tout sa k ap pase nan tèritwa a pou l konn an tan reyèl. Se sa wi ki ANI an. ANI se mete, kisa k ANI? Anndan ANI an, ou pral gen de polisye an fonksyon ki pral fòme atravè akademi ki pral la pou sa, ou pral gen de militè an fonksyon, ou pral gen de syantifik, ou pral gen de teknisyen. Men ANI se pa yon kò tonton makout ki pral rale moun pou ba w ti kat an kachèt, pou di bon monchè se yon siveye rapòte w ye. ANI pral gen gwo teknoloji tou. M konnen kiyès ki pè ANI an. M konn poukisa yo pè l. Kiyès ki pè ANI, prezidan? Nèg k ap destabilize peyi yo. Sa vle di ki depi digdantan, se yo menm ki di w ke je nage dans des eaux troublées. Men enkyetid entènasyonal la, m di nou m konprann li. Enkyetid entènasyonal la, anfèt, enkyetid sosyete sivil la tou, yo gen dwa wè ke dekrè a gen dwa gen de tandans, de veleyite, ou konprann, ki ale, ki tand vè, ou konprann, des élans dictatorial. Men m konn kiyès, tout lòbi k ap fèt pa dèyè a, m konn gen moun k ap fè l. Sa vle di jodi a m ap di nou trè byen. Mwen menm, li pran m tan anvan m pale. Pa bliye m te sibi pouvwa. E pèp la te toujou di m pale, pale, pale. M pran desizyon kòmanse pale 15 oktòb 2019. M sibi pouvwa a pandan 2 zan e 7 mwa. Jodi a m klè. Nou wè lè m pran yon desizyon, m asime l. M asime l kòm le chef de l'État, le président de la République. Paske m konnen tout sa m ap pran kòm desizyon, m ap pran l pou le bien-être de ce peuple. On pèp ki soufri, on pèp jodi a. Pandanstan, se yon politik de pwa de mezi. Pandanstan sa a, ensekirite a sa l ye anndan peyi a, pa vre? Lè pou jwenn on enfòmasyon, se prèske ou pran, ou konn fè 20, 48 èdtan pou jwenn enfòmasyon ke ou te sipoze jwenn nan 48 segonn wi. Paske lalwa, li pa kouvri sèten moun ki pou pèmèt ke ou enfòmasyon pou genyen an pou genyen l. Ban m di nou yon bagay ki senp. On bandi k ap kidnape moun, li pa gen pitit? Li pa gen madanm? Li pa gen frè? Li pa gen sè? On bandi k ap kidnape moun, li pa gen telefòn? On nèg ki pran lajan kontra ke l fè nan leta, k ap finanse gang, li pa gen telefòn? Li pa gen fanmi, li pa gen kote, sa vle di, kòman pou gen enfòmasyon sa yo, kòman pou genyen yo? Si w pa gen yon sistèm sofistike, menm jan l fèt nan tout peyi, ki pou pèmèt, yon sistèm modèn ki pou pèmèt ke ou genyen enfòmasyon sou moun ki, ban m di nou byen, sèvis nou sot pale yo, yo konn sou yon moun, yo fè dizan sou ou wi. Dizan y ap swiv ou wi. Jiskaske pap! Yo kenbe w, yo met men nan pat kasav ou. Lè Diye vin pran yon nèg isit, se pa jou l vin pran l nan non. Li te dèyè l. Gen de nèg ki fè 20 an ap swiv li wi. Lè w tande nèg la di, a se inosan m ye p okipe. Lè yo rive gen de ti videyo ke yo pase pou li. Enben depi nèg la wè ti videyo a epi sa l fè floup. Enben se menm jan tou wi. Nou menm fò nan kapasite, gen de nèg k ap fè sa k pa sa nan peyi a, lè yo pran w, gen de ti videyo pou yo pase pou ou, pou pa di sa yo di, se pèsekisyon politik. Paske ou pa genyen yon enstitisyon ki la pou sa. Jodi a, ANI, li pa la pou pèsekite pèsonn, li pa la pou fè pèsonn pè, li la pou pwoteje le pèp ayisyen, li la pou travay pou le byennèt kolektif, pou le byennèt de la popilasyon ayisyèn. E le prezidan Jovenel Moïse n'a aucune velléité dictatoriale. Nan, dayè mwen di sa, c'est la démocratie à la Jovenel. Pa gen moun ki ta di ke w nan politik isit ki ta santi ou menase pandan m prezidan. Lòt volè kesyon, prezidan. Dayè mwen menm mwen di li, tout moun, kèlkeswa, dayè mwen, avan yè mwen di sa, nan yon diskou ke m ap fè, mwen te di l klèman, m di gouvènman an, ou la pou sèvi opozisyon, ou la pou sèvi moun ki nan pouvwa. M pa vle tande kòmsi paske yon moun, pa egzanp, li nan lopozisyon, li nan yon djòb leta, epi pou soti pou pèsekite l. M pa nan bagay konsa. Konviksyon politik moun nan pa gen dwa fè l sibi. Menm jan avèk oryantasyon seksyèl li, menm jan avèk relijyon l, menm jan avèk ras li. Sa vle di se de respè, se de konvansyon nou siyen pou yo deja. Enben se menm jan an. Se pou sa m di jodi an mwen menm, demokrasi sa ke m vle konstwi a, se pou l konstwi sou nan lòd, nan disiplin. On nèg pa ka kanpe pou ap pran kòb prive paske w bezwen destabilize gouvènman, w al voye, w al bay bandi pou finanse bandi, pou fè kidnaping pasi pala, epi nou menm pou n pa men bay tèt nou on enstriman legal pou n bloke w. Fò n bay tèt nou, sa vle di Leta, on enstriman legal ki pou bloke w, ki pou di w kanpe. Pa kontinye fè sa, lajan sa a ke w ap depanse a, men ki konsekans li. Se sa l di. Li di ke yon pèsòn moral ki pran la, ki yo kenbe w nan patisipasyon dat teworis, pa egzanp, dekrè sou sekirite piblik la, yo di w ke w ap fè 3 zan d'inélijibilite. Sa vle di ou gen dwa pa ka menm ba yon chèk. Yo gen dwa, yo mete w nan yon sitiyasyon kote lajan sa ki t ap nwi w nan, yo fè kòb la nwi w vre. Epi yo di w ke w ap gen pou w peye jiska antre m kwè 200 milyon oubyen 1 milya de goud. Bay si w gen yon kòb, ou pran yon kòb ou ka ap jete l pou pèsekite Leta avèk li. Enben kòb la se twòp li twòp nan men w, yo pran l, yo mete l nan kès Leta pou fè wout, pou konstwi lekòl pou timoun, pou konstwi lopital nan peyi a. Sa vle di nou menm nou pa gen okenn veleyite. Veleyite diktatoryal e m kwè ke se de bon ton ke tout moun nan sosyete a ki leve vwa yo, yo leve vwa yo. Nous sommes en démocratie, nou menm nou klè, se asime n ap asime, nou la pou n pran responsablite nou. Dezyèm aspè a, se fèt Nwèl.